Bonjou, bonswa tout moun, n ap di nou byenvini sou chanèl nou an ki se Haitian People. Nou envite w si w pa t ko abòne avèk chanèl la, fè sa kounye a pou w ka fè pati de kominote nou an. Videyo jodi a, nou vin fè w tande Lens k ap eksplike ki vrè rezon ki fè yo kite Wilmix Prod. Li menm ak tout staff Sexologue la pa fè pati de Wilmix Prod ankò. Jan nou konn toujou di l la mezanmi, depi se aktyalite nou pap fè anpil pale, nou pral envite w swiv e tande byen ki rezon Lens bay ki fè yo kite Wilmix Prod e ki rezon staff la bay tou ki fè yo pa nan Wilmix Prod ankò. N ap tann ou lan espas kòmantè a pou di kisa w panse de staff Sexologue la ki pa fè pati de Wilmix Prod ankò. E ede nou pataje video yo mezanmi, ede nou pataje video yo, pa bliye abòne paske se sèl fason sa wap kapab ankouraje. Mwen salye chak grenn moun ki ap gade videyo sa jodi an. E mwen di w mèsi le fè ke ou akòde nou tan w ki si presye pou w tande chak grenn sa nou pral di. E m ap mande w tou pou gade videyo sa depi nan kòmansman jiska lafen. Si w gon kòmantè ke w ap fè pou ka byen fè l. Ok. Donk videyo sa objektif li se ke nou vin reponn avèk kesyon ki toujou ap poze a chak grenn nan nou, a chak fwa youn nan nou fè yon pòs ke se swa sou IG, sou YouTube etc. K ap mande ki rezon ki fè L'insolent pa kontinye. Gen plizyè rezon ki fè L'insolent pa kontinye men prensipal rezon an se paske Nou menm staff sa nap gade la li pa fè pati de Wilmix production ankò. E se avèk anpil tristès ke nou vin anonse nou sa jodi an. Se pa sa ke nou te vle, men se sa ki prezante e ki vin sanse plis bon pou nou tou. E nou te oblije pran desizyon an konsa. E pami rezon ki fè ke nou pa nan Wilmix production ankò se ke Panse Christie ou ka premye rezon an. Mwen salye chak grenn moun kap gade videyo sa. Jan Missa sot dil lan, nou menm nap gade la, nou pa fè pati de Wilmix Prod ankò. Premyè rezon ki koz nou pa fè pati de Wilmix Prod ankò, se pa rapò a tretman nou jwenn nan pwodiksyon an. Majorite nan nou la konnen ke Wilmix Prod gon komite. Jou tounaj nou se vandredi. Lè pa gen tounaj, konn pa gen tounaj lè vandredi, pa menm gen yon mesaj k ap fè, pafwa pa menm gen yon mesaj k ap fè nou konnen ke pa gen tounaj. E se si nou konnen jou tounaj lan se vandredi, depi vandredi an pral rive, nou prepare nou, tout afè nou. N ap veye mesaj sou gwoup, pa janm, pafwa, pou m pa di pa janm gen, men la majorite fwa yo pa janm gen yon moun k ap ekri yon mesaj, yon moun ki konsène k ap ekri yon mesaj ki pou di pa gen tounaj. Se konsa nou wè jou an pase inapèsi. Yo konn fè 2 semèn pa fè tounaj, se konsa. Donk, m panse ke lè w ap fonksyone, relasyon moun a moun pa mande sa. Lè w ap fonksyone an staff, m panse ke respè a dwe mityèl. E se si, si m byen raple m, lè yo, lè L'insolent kòmanse, nou sot prale 2 mwa pa fè tounaj. Pandansetan, youn nan nou pa malad. E youn, e sa k pi, sa k pi dwòl lan, gen tounaj pou lòt staff. M pa santi ke m ta twò pale, m ap pase Dini pou Dini fini pale de sa. Bon, m salye tout fanatik. E jan lòt kòlèg yo sot di l lan, malerezman, nou pa fè pati de Wilmix Prod ankò. Fanatik, se pa sa n ta vle. Nou te rantre nan sinema, pli presizeman nan Wilmix Prod, avèk yon objektif. Nou te vle ret fidèl avèk pwodiksyon nou te rantre a. Paske m pa kwè gen yon moun k ap gade m la ki te konnen m sou yon lòt non ki pa Wilmix Prod. Tout moun konnen Dini Sexologue Wilmix Prod. Malerezman, nou pa ka kontinye fè wout la avèk Wilmix Prod. Poukisa? Se paske nèg yo t ap ofri nou inakseptab. Nèg yo vle n aksepte inakseptab. Kòman w ta vle pou Wilmix Prod sa l ye jodi an la, paske lè yon moun ap pale de sinema ayisyen, he, si w pa di Wilmix Prod avan, sèke de pa sa w, se pa de sa w ap pale. Fò n klè sou sa. Wilmix Prod genyen nou depi novanm, m pa sonje dat. Novanm 2019, Wi, yeah. Nou ta pral gen 1 an nan pwodiksyon an, malerezman li pa rive. Se pou rezon sa m di nou, inakseptab nèg y ap ofri nou, nou pa dakò aksepte yo, nou vin ap manifeste mekontantman nou, nèg yo jije ki pa nòmal, tout sa yo ba nou nou sipoze aksepte li. Epi sa vin debouche sou separasyon an. M pap di twòp bagay, m panse lòt kòlèg yo gen lòt bagay y ap di tou. Wood, misye gen pou l fè swivi yo. Dini yon moso. Fò pa bliye di ke fanatik yo, ke si jounen jodi a nou ka chita la pou nou vin fè ti klarifikasyon sou kesyon ke y ap pede poze nou, se paske si jounen jodi a nou se aktris, aktè, se ke fan yo pou bokou ladan. Se sa k fè nou dwe yon esplikasyon. Ok. Men si tout fwa ke se pa t ap sa, men nou oblije fè l pou fanatik yo. Ok. But, aprè separasyon nou avèk Wilmix Prod, nou te deside ret sou silans nou. Tout moun la te dakò n ap ret sou silans nou. Nou pa konnen kijan avni, sa avni pral deside pou nou, men nou te chwazi ret sou silans nou. Pou ki rezon nou vin sòti sou silans nou la jodi an? Se paske lè fanatik rankontre nou nan kèlkeswa espas lan, yo idantifye nou se Wilmix Prod, paske depi moun yo wè nou, se Wilmix Prod yo di. Yo di Christy, hey! Yo di Lens, Lala, Dini, Wood, Misa. But, lè nou pòs yon foto sou rezo sosyo tou, se menm bagay lan, moun yo, pou yo kòmante foto a, se mande kilè Lensola ap sòti. Nou vin santi nou koupab. Nou di nou dwe fanatik yo eksplikasyon poukisa, epi nou pa nan Wilmix Prod ankò. M panse rezon yo la, but nou pral idantifye yo la, nou pral idantifye yo, e m panse Jonas, Wood, Lens ap fè swivi a. E pou avan Lens kòmanse, nou vle nou konnen ke Wilmix Production li menm, se yon, m ka di li divize an 3 staff, ok. Nou menm nou se, nou te dezyèm staff lan, alò, gen yon staff ki an priyorite, ki gen, yo valorize plis, ok, m ka di se premye staff lan, ki toujou gen tounaj, peu importe, sèl sa yo konnen se yo ka malad, yo ka kite yon jou pou yo, pou yo repoze yo. Pandansetan nou menm, nou an sante, nou vle travay, nou genyen volonte a, malerezman nou pa jwenn pou nou travay. E le pire, nou pa ka touche. Nou pa jwenn travay, e nou pa ka touche. Bon, pa ka touche a, li vin pa siprann nou. Li vin pa siprann nou paske. Paske nou te fè yon nonb de tan ke nou pa t touche. Exactly, exactly. Lè Sexologue fèk kòmanse, Wilmix potko jwenn pin li, sa vle di tout tounaj ki t ap fèt, so. On ti moso, wi. M panse ke sa n ap di an la fanatik yo p ap twò byen konprann li si n pa byen detaye. Lens. Lens gen pakèt la nan men l, m panse misye ap vin avè l. Lens. Bon, on ti bagay m ap di ki tou piti. M ap Lens. E menm jan Dini di, si n ap pale sinema ann Ayiti jodi a, si n pa vle di Wilmix Prod, nou pa di anyen. Men, pou l nan nivo ke l ye a, se nou menm. Se nou menm ki fè l nan nivo sa a. Wi, fanatik yo. Fanatik yo an premye. Se sponsor ofisyèl. Se aktè yo, se avèk fanatik yo. Yo dwe konn sa. Ok Lens, m ap kontinye. Bon, mwen salye tout fanatik k ap gade videyo sa. Jan ke lòt kòlèg yo sot di an, si nou la jodi an, se gras avèk nou menm. E m ap pwofite salye tout aktè, tout aktris Remix Prod. E m ap pwofite salye tout staff teknik lan, reyalizatè, senaris, tout moun nèt. Bon, m pa bezwen fè repetisyon, jan ke kòlèg yo di an, nou pa fè pati de Remix Prod. Mwen menm ki rezon ke m ap bay, m ap plis panche sou kondisyon de travay nou. Paske avan Remix Prod, m se yon pwofesyonèl. Donk mwen menm se sou sa ke m ap plis bay ti detay. Nou antre nan Remix Prod le 10 novanm, si m pa twonpe m, 2019. M kapab di, se te pi bèl moman ke m te kapab viv avèk Remix Prod. Moman kote ke pa t gen pyès lajan. Soti pou novanm, m kwè nou vin jwenn pin nou. Me. Mwa, nan fen mwad me. Me ou jwen. Egzakteman. Me ou jwen. Entèval de. Yeah. Ok. Swa me ou jwen. Sa vle di sou 7 a 8 mwa. Donk, tout tan sa ke nou fè a, n ap travay, nou gen yon sachè dlo nou bwè ansanm. Nou gen yon plat manje, nou manje l ansanm. E tout sakrifis ke nou fè a pandan ke Wilmix Prod pa t an mezi pou te ban nou yon goud, se nou menm ki te reponn avèk tout sa ki nesesè pou tèt pa nou. Donk se yon fanmi ke nou te ye. Donk m pap di, m pap di se Wilmix Prod se jis yon antrepriz konsa, konsa, se yon fanmi. Nou kwè ke nou travay e lè e lè benediksyon an, benediksyon an pou tout moun. Bro, yo te montre nou ke se yon fanmi n te ye. Exactement. Yes. Evidaman. Pou m avanse, nou tout konnen ke pwojè Sexologue lan se yon pwojè ki fè yon enòm siksè. Se avèk anpil tristès ke lè pin tonbe, nou aprann ke pandan 7 a 8 mwa, nou sou nenpòt 50 konbyen epizòd, Nou aprann ke feyton an fè 800, 800 dola us. 800 dola pandan tout tan sa. Poutèt staff la. Donk, sa te choke nou. Malgre responsab yo te di nou ke se copyright ki gen sou youn nan epizòd yo, sa fè yo make tout rès feyton an. Donk m jis panse sa se yon ti neglijans paske si yon feyton lage, gon epizòd ki gon pwoblèm yo make tout feyton an, nou pa ka kite l ap kontinye paske YouTube baw opòtinite si w lage yon videyo jodi pou demen si Dye voulan pou wè kantite kòb li fè. Donk si aprè yon mwa se lè sa ke nou vin aprann ke nou ap fè yon feyton konsa li pa fè kòb poutan ke nou chak jou nou gen posibilite pou nou verifye l donk sa se yon neglijans. Donk nou pase sou sa paske se Se lòm ke nou ye, sa nan nati nou. Nou pase sou sa. Lè pwojè L'insolent kòmanse, bon, alò, komite a te fè nou yon pwomès, aprè pwojè Sexologue lan, ke nou pa t fè kòb nou, nou pa t fè kòb nou ta sipoze fè a. Nou te di nenpòt lòt feyton ki kòmanse, nou pral avanse rapid. E nou te pran pwomès sa a kè. E nou te mete tout motivasyon nou deyò pou nou kontinye avanse, pou nou kontinye travay, paske nou se yon fanmi, nou panse ke jan ke nou te soufri ansanm nan, nou kapab reyisi ansanm. Men malerezman, pwojè L'insolent kòmanse. M konsyan ke te gen anpil difikilte nan moman, men nou sou yon mwa, tounaj pa fèt, sou 2 mwa tounaj pa fèt. Pafwa gen eskiz, pafwa se san eskiz tou, sepandan ke gen pwojè ki toujou ap mache. E a note ke lè nan relasyon moun ak moun, depi w ap jere, ann di Wilmix Prod se yon enstitisyon ke l ye, donk sipoze gen ekilib. Depi pa gen ekilib, w ap kreye fristrasyon nan mitan. Paske fòk ou travay nan yon nivo pou w satisfè tout moun. Paske se sa lidèchip lan sipoze ye. Paske w gen yon gwoup de moun ke w ap jere. Paske yon moun pa yon chèz, yon moun pa yon bèt. Donk depi w ap jere l, fòk ou Itilize anpil estrateji pou kapab satisfè tout moun nan nivo ke ou kapab. Paske nou pa ka mande pou responsab yo te fè lenposib, men nou konn sa ki posib yo te kapab fè. Lè nou wè nou sou 2 mwa ke n pa janm gen tounaj, e Wilmix Prod se sa ki anplwa nou, se travay nou, fòk nou travay, fòk nou manje. Si n pa travay, nou pa ka mande kouchèt. 2 mwa sa a nou pa touche. Egzakteman, nou vin mande travay. Nou konvoke yo nan reyinyon, Lè n ap pale, nou di, bon mesye men tèl bagay. Donk, reyinyon sa se te yon reyinyon ki te fè m anpil plezi paske mesye yo te pran konsyans, yo te wè ke yo gen twòp pwojè sou responsabilite yo, vin fè yo pa gen tan pou nou. Donk yo te di bagay yo pral chanje. E akolad te bay, te gen anpil lanmou ki te degaje nan mitan nou. Paske sa ke nou vini, nou gen sou kè nou an, nou di nèg yo e yo pran sa an konsiderasyon. Donk, yon mwa ap vin pase, nou wè anyen pa janm fèt. Se toujou chak jou, lè tounaj, pa gen tounaj. Lè jou tounaj pa nou rive, pa gen tounaj. Lè jou tounaj pa nou rive, pa gen tounaj. Donk, nou vin, mwen menm pèsonèlman, mwen di, m soti nan kad ti zanmi an, ban m antre nan kad pwofesyonèl lan. Mwen mande nèg yo pou kamera mete sou mwen, fòk mwen gen kontra. Paske se pa kriye m ap kriye pou gen tounaj. Nou di m Wilmix Prod se travay mwen. M pa gen dwa jwe nan lòt feyton, m pa gen dwa jwe nan lòt pwojè moun. Donk se sa ki travay mwen. E m pa gen dwa chache lòt travay tou. Paske fòk mwen mete, fòk mwen mete m a dispozisyon m. Fòk nou tout la mete a dispozisyon nou. Donk se Wilmix Prod ki anplwa nou. Donk mwen mande kontra. Se yon bagay nòmal, m pa gen pwoblèm si m mande yon kontra. Poukisa ke m mande kontra? Se paske Si n te yon fanmi, si staff lan fè 3 mwa ke l pa travay, nou ta sipoze touche. Sa vle di lè lòt pwojè yo ap jwe, lòt pwojè yo jwe, se lòt pwojè pa moun yo ye, men yo pa pwojè pa nou. Donk nou gen enterè ke pou nou chache ekilib lan pou tout moun ka, pou tout moun ka travay, pou tout moun kapab jwenn yon minimòm. Donk nou mande kontra. Lè n mande kontra, nou al nan reyinyon. Eskize, èske w ap li kontra yo pou fanatik yo ou di mwen si w ap mete l nan videyo a? Non, non, non. Yo mande, m ap ban nou kèk ti detay sou kontra. Donk, lè yo prezante nou kontra, kontra pa t an favè nou ditou. Yo mande nou pou lè tounaj respekte, pou jou tounaj respekte, donk ki te fè nou plezi anpil paske nòmalman lè tounaj yo avèk jou tounaj yo sa pa t janm depan de nou, si yo pa respekte se responsab yo ki konn fè yo pa respekte men apre sa nou menm nou toujou nou toujou disponib, sa ka rive sa ka rive gen yon ensidan ki pase swa nou youn lopital oubyen swa nou youn malad yon bagay konsa epi sa vin sa vin rive nou youn pa disponib men se pa bagay ki repete souvan. Epi kontra nan kisa ki te gen nan kontra? Yo mande nou pou nou pa gen chanèl YouTube, pa gen paj Instagram, ensi de swit. Y konpri Facebook tou ba. Egzakteman. E nou te aksepte, fò di. Wi. Wi nou te aksepte sou sa. Epi yo di nou konsa ke nan lè tounaj ke yap ban nou manje, donk yon bagay ki te fè nou kontan, paske depi lè nou te kòmanse a no jou, nou pat janm konn jwenn yon responsab ban nou manje nan tounaj. Yeah, se men, si pou nou manje se men pou nou foure nan pòch nou. Donk, bon, alò nou pat di, nou pat di yo dwe nou sa, men depi nou te gen kòb nan men nou, nou jis bezwen kòb pou nou reponn avèk tout bezwen yo, paske lè w atis, gen yon egzijans li fò. E m vle tout moun k ap gade videyo sa, si w ap travay ou pa touche, pandan w pa touche a, fòk ou manje, fòk ou abiye. Paske bouch nou fann, tout moun kapab wè bouch nou fann. Fòk nou jere kòb transpò. Moun ki pa gen machin, fò l kapab pran moto a. Fò l kapab pran kamyonèt oubyen bis lan. Donk nou mande kontra se pou mesye yo te kapab gen plis obligasyon anvè nou menm. Kontra pa t an favè nou ditou. E gon lòt bagay ki enpòtan w pa mansyone sou kontra a, ki se 15 dola pa sèn nan. Wi, m ap vini. Yeah, fè pwojeksyon sou li. M ap vini, m ap vini, m ap vini. Nòmalman, selon tout sa ki te di nan kontra a, epi yo di 15 dola pa sèn. Mwen menm, m te gentan prè pou m siprime chanèl YouTube mwen, kòmsi pou m soti, paske enterè a Wilmix soti yon fanmi ke nou ye. Nou tout te prè. Nou tout. Egzakteman. Nou tout te prè. E m pa ka kwè pou mwen ta rantre nan yon pwodiksyon kote ke nou te nan anviwon 60 mil abòne, pou kounya li nan 400 konbyen mil abòne, pou e lè sa pou m ta chwazi kite l. Non, se paske tretman an pa bon pou nou. Paske fòk Fòk ou aprann jere moun. Paske Wilmix Prod jounen jodi an se yon enstitisyon ke l ye, anpil je brake sou nou. Fòk ou kapab jere nou antanke atis. Fòk ou kapab panse èske lè nou pa jwenn anyen le mwa, aprè tout 8 mwa ke nou te fè ke nou pa t janm kapab jwenn yon goud lan, èske kounye a pandan gen benediksyon èske ou pa ta sipoze panse pou nou antanke responsab, antanke anplwayè, èske ou pa ta sipoze panse pou anplwaye yo? Objection. Ou sonje ke Ben te di nou pa anplwaye? Bon, mwen menm, nòmalman, nòmalman, yo vin di nou konsa ke se 15 dola pa sèn. Epi kontra a, se pou nou menm. Kontra a te staff la, se pou nou menm. Se pa t pou lòt gwoup yo non. Non, se Epi ou konnen sa ki enpòtan, se ke Komite pwodiksyon ta sipoze kesyone tèt yo. Aprè tout tan sa kòmsi lè yo pa tounen pou nou, kòman nou viv? Kòman nou viv? Kisa n fè? Men yo pa ta janm Ok, m ap kite nou pou n poze, pou n poze kesyon sa yo, ban m fin rive nan koze. Aprè tout sa ki di nan kontra, nou pa gen dwa jwe avèk lòt staff, nou pa gen dwa, jiske la nou te dakò. Men, Lè n mande konbyen kòb n ap touche, yo di n ap touche 15 dola pa sèn. Kounye a mwen mande, èske n ap gen anviwon 30 a 40 sèn pou yon mwa? Youn nan responsab yo reponn, sa ka rive yon moun pa gen sèn pou yon mwa, paske yo pa ka bay moun nan sèn si sèn nan pa gen plas li. Sa ka rive yon moun gen 2 sèn, 2 sèn nan pou 30 dola pou mwa, 30 dola us. 5 sèn pou 75 dola. Men pa gon garanti ke n ap genyen 20 sèn e m konnen ke nan jan fason ke nou tounen feyton, l t ap trè difisil pou yon aktè.